Sa e san André Michel. Tout figi l pete. Pèp Ayisyen gen bon Ayisyen toujou. Vandredi mwen te nan emisyon a Marc Arthur, mwen te di ke kòman pou on moun fè kite André Michel ap vin nan pwogram, alòske André Michel te ouvri fèy bèk li, li te di malere pa gen pwogram. Li te di jenès la ret dèyè barikad nou, barikad se avni nou. Mwen menm, Bilolo Kongo, m te di depi m te wè André Michel m t ap kale l. E gen yon seri de moun ki pran momo, vandredi swa, yo bimen André Michel nan Asou Rooftop, nan Petyonvil. L al kale bounda l. Donk, gon nèg, yon nèg pa m, ki pran momo, li manyen Ti Andre pou pèp la. E m ap mande, se pa Ti Andre sèlman pou nou manyen. Tout nèg ki enpoze peyi sa mache fòk yo manyen yo tou. Mwen di sak fè nou rive nan dimansyon sa se paske nou son pèp ki lach. Enben pitit gason m ki bimen André Michel la, m fyè de ou. Paske jounen jodi a pèsonn pa wè eta peyi sa, pèsonn pa wè mizè pèp sa ap pase. Tout moun fèmen dan yo, tout moun fèmen fèy bèk yo. Y ap manje lajan chango. E Ayiti se peyi chango depi w manje lajan chango w ap peye l d'une façon ou d'une autre. Enben jounen an Ti Andre, yo manyen w, ou bay san. Enben san pèp la k ap koule nan Matisan, san pèp la k ap koule nan Gran Ravin, san pèp la k ap koule Kwadèboukè, san pèp la k ap koule nan Santo. Jounen jodi a o pouvwa, o timon dèzafè, ou pa janm ouvri dyòl ou pou di anyen. Men gon komisè la ki mande 500 moun pou yo ba l, pou l ranje Matisan. Pa gen nou youn ki janm reponn. Epi moun ap mouri, moun ap tonbe. Enben Ti Andre, e pa ou sèlman yo pral manyen. Depi se kote nou wè nèg politik sa yo, nèg ki enpoze peyi a mache, fè menm jan yo fè avèk Andre Michel nan asou a, se pou nou bimen l, kase djòl li. Gyèt manman w Andre Michel. Ou konn sa k pi fòkè a? Nèg yo tèlman fache jan y ap bat André Michel la, antre anndan yon asansè avèk misye, yo tèlman kraze l a baton. E yo di konsa, pitit yo pa ka al lekòl, yo pa ka manje, yo pa ka bwè, madanm yo pa ka al travay, yo pa ka al travay. Pou André Michel ap vin bwè chanpay, mowèt woze nan figi yo, ap vin bwè Remy Martin nan boul figi yo. Kenbe misye yo kraze l baz. Sa e san André Michel. Tout figi l pete.